Salut, salut, salut tout moun nan ki branche, tout moun t ap swiv tou chanèl Mateo Production an, e nou vin avèk yon enfòmasyon ki fèt tonbe la, yon ti pitit ki mouri jodi a la, e nou tout nèt konnen ti pitit sa sou rezo sosyo, sitou pou Facebook e pou YouTube, e ti pitit nan mouri, e jan li mouri an, li mouri yon jan dwòl, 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 e tout moun nèt t ap mande sa k ap pase. E n ap chache enfòmasyon, nou gen lòt enfòmasyon nou bal bò kote manman bal esplike kòman sa te pase, kòman tonton bal esplike tou kòman sa te pase. E ti pitit lan se yon timoun ki pa t leve avèk manman, li te leve avèk Doria, ki se yon moun ki te responsab li. Men jan timoun nan mouri an, nou pa ka konprann li. Paske li pran yon lanmò ki trè dwòl, dwòl, dwòl. Jiskaprezan bagay la nan leta l ap jije. Nou poko konn kijan sa ap pase, kòman sa ap ye. Nou konnen nou menm nou la n ap travay, se pou nou pote enfòmasyon pou ou, se pou nou pote bon enfòmasyon pou nou di w men kòman sa ap pase. Mwen se manman Love Dalanchi Kamal Branche. Depi pou mwen pa kenbe dat la non. Dat lan te nan pwogram nan mwen te vle ban nou tout sa yo. Mwen pa kenbe yo. Men se 2019 m antre nan pwogram nan. Men ki pwogram li ye? Plan agrikilti, plante pyebwa. Men ok, madam, jis avan nou kòmanse, kisa ki te pouse w bay Toya pitit ou a li menm? Se pa pouse yo te pouse m ba li. Se jis pandan l ap plante pyebwa ansanm avèk timoun yo, li chante li chante yon chante nan chante plante pyebwa. Se sèl ti pitit la ki kapte chante a. Pandan li kapte chante a, kounye a li fè videyo timoun nan, li lage l sou Facebook. Dènyè moun ap prezante, ap tande kòman l chante chante a. Li tou akòde ti pitit la. Ou vle pale de kiyès ki fè videyo a? Tòya. Tòya. Men e pa Tòya l rele non. Ki vrè non l? Martine Félé. Men pwogram nan se Tòya. Agrikilti a se Tòy A. Se de, li mete l pi kòm de pwogram. Kounya lè l vini li pran, li lage videyo a tout moun akòde timoun nan. Li menm li mande, li vle ba timoun nan yon rekonpans. Li pran timoun nan kòm pitit li. Se pou nou ap gade nan videyo n ap gade yo la, n ap wè timoun nan pa rele m manman. Depi 2019 la, li pa rele m manman. E menm lè yo voye lajan ban mwen sou telefòn pou timoun nan, pandan l ap chante nenpòt chante, yo voye bagay pou li, pou m resevwa pou li, mwen di, mwen pa resevwa anyen, al chache jwenn avèk Tòya. Tòya a ban mwen. Pase mwen te gentan admèt avè l. Si m al pran bagay nan men l pa dèyè do l, kounya l pral di m se yon jalouzi mwen genyen, ke m te gentan admèt mwen ba l timoun nan pou li ap mache plante pyebwa ansanm avè l, pou m al resevwa lòt bagay nan men moun entènasyonal, li pa bon. Pou mwen menm, m wè l pa bon. Bon kounya sa k vin rive m pa wè kisa k pase Darwin byen pwòp 31 desanm Darwin byen pwòp l ap chante premyè janvye Darwin byen pwòp l ap chante 2 janvye li moute pou l al lekòl Pòtoprens pou 3 janvye l al lekòl lendi lafyèv pran l nan lekòl lè l vini yo pa di m si lafyèv pran l se lè mwen menm mwen mande mwen rele mwen di voye Darwin pou mwen paske ou konnen manman m toujou gen ti pwogram 6 janvye l l ap fete. Mwen jis te di dam nan poko voye l Pòtoprens, tann aprè fèt la, l ale pou l al lekòl. L al Pòtoprens mwen pa konnen. Li di m enben tann li, l ap voye l pou 5 ban mwen. Pou 5 lan l voye l ak tout lafyèv la. Vini l vini l pa vle rete, l ap kriye, mennen l ak bay manman l. Mwen rele madam nan mwen di l pitit la pa vle rete non, vin chache l. Li voye yon moto vin chache l menm 5 janvye a. pou 6 janvye li di m, li tounen voye l ban mwen ankò. Lafyèv la tonbe sou li. Kounya la menm, se nan tounen pou 7 janvye, mwen voye l ba li. Lè w pale de ba li a, de kiyès ou vle pale? Ba Toya. Mwen di nou sa deja, mwen pa ka pale anpil. Lè m ap plede ti pale a, ou wè chak ti pale m fè m poze, m pa ka pale anpil paske tank m ap pale dlo a ap eksite m. Mwen voye l bay Toya pou 7 janvye pou l al lekòl. Ebyen, depi pou 7 janvye a, li kay Toya. Toya pa rele m di m si l malad, si lafyèv la vin pran l, ak si l pa pran l ankò. Men lafyèv la te tonbe. Li rele m vin pran l. Rele l rele m vin pran l, se madi. Li te konbyen? Yè madi a, jodi a konbyen? Jodi a 24. Madi te 18. Li rele m vin pran l pou 18. Pandan m fin bwè yon konprime, pandan m sot lopital madi, mwen kouche, li voye yon moto, li di pou m vini, m prale l touswit. Men e pa pran l di m, rele m vin pran pitit la non. Li di m vini, m pale l. Se mwen menm lè m rive, m wè fason pitit la ye. Mwen di Nègès, e timoun nan nan fason m wè l la, se pa lafyèv ki fè l sa. Pase pou jan timoun nan gentan, mwen wè ti parèt mwen parèt fò m moutre nou kadans lan, fò m moutre nou kijan m pran timoun nan kay Toya. Mwen jwenn timoun nan konsa. L ap souke kò l, tout kò l li pa ka kenbe l. L apiye tèt li sou nan mi an, li chita sou yon chèz, li kòm te kenbe chèz la. Li di m, lè m di, o, ou di pitit la pa malad, sa s on timoun ki malad li ye. Li di m non, li pa malad, se mwen menm li wè k parèt kounya ki fè li lage. Toya k ap di w sa? Wi. Mwen di non. Depi tann dat sa, li pa t konn abitye fè l. E pa pou lemoman pou li wè m parèt pou l ap vin lage kò l konsa. Li ta lage kò l konsa. Si se yon moun ki te wè m, li te lage kò l kòm yon timoun ki grangou osinon l ta vle di m li pral avè m. Men yon timoun ki pa konn konesans, m pale avè l, li pa ka reponn mwen. Lang ni deyò, bouch li kwochi, je l gentan tounen blan pase kouvri nwa. Mwen di Toya, Ebyen, sa n ap fè, mwen pa gen kòb nan men m. Pou mwen menm, sa se pa moun ki pa malad, ou di m li pa malad, men sa e pa moun ki pa malad. Mwen nan mistik la, mwen pa levanjil. Ann ale pou n al gade sa pitit la genyen. Li di m non, Lina, li p ap ka deplase avè m. Mwen di, enben, ou p ap ka deplase avè m, kisa w vle fè w? Li di m wi, e m pa, m di, li di m wi, m pa, ou pa gen lajan, m ap achte yon chasè balèn ba ou avèk yon po kleren pou fè deplase pou wè sa timoun nan genyen. Mwen di l, pou m deplase fò w la. Li di m pa gen pwoblèm, li p ap ka la pou lemoman. M mèt al gade kisa pitit la genyen. Tout sa k pase, m a rele l, m a fè l konnen. Fè l konnen sa k pase. Lè m rele l. La nou konbyen? La nou 18 janvye? Wi. 18 janvye. Madi a. Jodi a fè l 6 jou. Yè te fè l 5 jou, l mouri sou 5 jou a. Jodi a fè l 6 jou. Li di w a rele l pou bay kòman l ye. Kisa w te di a konsa? Lè m fè soti, mwen jwenn se pa lafyèv li genyen. Mwen rele l, mwen di l se pa lafyèv pitit la genyen. Men sa m jwenn, men sa m jwenn. Kisa yo di l genyen menm? Kisa yo di l genyen? M ap pale, m wè sa. Lè l rele m, li di voye mesi mwen kote m ale a se lakay mwen. Mwen rele, li te di m al fè deplase, m potko fè deplase, m pa t deplase san li menm. Mwen voye kote m ale, mwen ret lakay mwen. Anvan m deplase, mwen rele lakay mwen pou m konnen sa k genyen. Lè yo di m pitit la malad grav, se pa maladi lopital li genyen, mete pye m nan dlo pou m chache konn sa pitit la genyen, yo pa ka fè anyen. Kounye a mwen voye rele l, li di m, ebyen voye Vinèl vin kote l. Vinèl al kote l. Lè Vinèl al kote l, li di Vinèl li p ap rete chita sou sa, l ap deplase. Kès ki Vinèl la? Papa pitit la. Dakò. Li di l ap, an nou deplase. Lè yo deplase, lè yo rive kote yo rive a, e yo pase sa pou yo fè. Yo mande l 21 mil dola pou yo fè tretman pitit la pou li. Li siyen bay, wi l ap bay 21 mil dola. Li fin pale avèk gangan, li voye chache pitit la lakay li, pitit la kouche lakay mwen, yo potko deplase avè l. Li voye vin chache l. Li rete ap tann pitit la kay gangan. Pou yo entène pitit la kay gangan pou yo fè tretman, li menm la pral chache lajan pou li pote bay. Li di papa, ann ale, ann al ann al pran lajan pou l pote l ale. Rive l rive lakay li, li pase, li ale devan, mesye a fon wout, li fon wout, lè l rive, mesye pa tande nouvèl li ankò, lè l rive, mesye a rele l, lè l wè lè ap depase sou li, li bay randevou, men l ap vin fè tout bagay la nan demen jedi a, li gentan pase lè, lè pase sou li, lè l rele l, li di li lave men l nan bagay konsa. Li pa wè pou l al bay 21 mil dola pou fè tretman Darwin. Pou 21 mil dola. Si se te li te di m al fè 21 mèch nan bitasyon m, mwen pa al fè 21 mèch la, poukisa k fè m pa t al fè l? Mwen di l, m p ap fè pelerinay bèf, m pa gen bèf m pral resevwa, m pral moutre dyab, m pa gen mèch mwen pral fè. Li menm si l pral fè bagay li e li k pou al fè l. Pask li fache ap sam dil la, li dim wi e mwen k fèl fache, m pa do dil m pa gen mèch m pral fè. Mwen m pa konnen m gen dyab, m gen dyab m pral resevwa bèf poul dim pou m al fè 21 mèch. M dil mwen te gentan sa poum te fè lakay mwen an mwen te gentan fèl deja. Ou menm ou te gentan siyen bay wap fon tretman pou yon timoun. Ou pa ka vin pou lave men w nan bagay konsa. Ou pale de tretman madam, men èske lè w ale a pou yo fè tretman pou ou, yo di w men sa moun nan gen, kisa ougan di w l gen? Mwen pa t la. Mwen pa t la, se Toya ki te la avèk papa timoun nan, mwen pa konnen. Kisa l te gen? Kounye a timoun nan vin mouri. Timoun nan mouri. Anvan timoun nan mouri, mwen menm mwen wè sa, lè yo, e pa mwen menm li rele di l lave men an, mwen menm mwen di fò m konnen kòman l di l lave men l lan, mwen, lòt frè papa timoun nan pa t konnen si m te, timoun nan te nan men l, mwen te ba li, se mwen ki te bay li. M di fò m konnen kòman l di sa, fò m chache jwenn avè li pou m konnen. Kounye a nou fè yon chita pale, tout frè yo akòde m, yo ale avè m. Rive m rive lakay li, kòmanse pale avè nou byen fò. Se de maray goumen yo mete, yo fè fe manchèt sou papa timoun nan. Nan de lwa ap travay, lwa fè fe manchèt sou papa timoun nan. Mwen m bezwen konnen èske e la, e nan tribinal li te vin avk lwa a? Lwa fè fe manchèt la, mwen se sèl sa m bezwen konnen. Èske gen moun ki pran kout manchèt lè l fè fe manchèt la? Lè l fè fe manchèt la, kou ap tire mwen pa ka konnen èske e kout manchèt osinon kout wòch. Men mwen pa konprann paske mwen menm mwen te vin dekontwole paske mwen te vin santi m ap tonbe. Moun ki pran kou a se li menm ki ka di kout kisa l pran avèk kout kisa l pa pran. Kounye a, Ki kontwòl ou te gen sou timoun nan pandan espas 2019 a 2022 a? Lè l nan men Toya. Pandan l nan men l lan. Mwen gen tout kontwòl de li menm. Menm ke lè l ap soti avè l, li pa gen tan rele m pou l di m li soti avè l. Kot kou l rive kote l rive avè l la, li di m li soti avè l. Mwen pa gen manti pou m ap bay. Men kijan timoun nan te konn viv? Èske se lakay ou l te konn dòmi, li vin pran l lè wikenn oubyen timoun nan konn pase tout tan nan men l? Non, tout tan se avè l li pase. Avèk Toya? Wi. Li pa rele m manman, se Toya l rele manman. Menm lè l ap fè videyo, lè fèt, l ap fè ti pwogram pou yo, w ap wè m kanpe sou kote, se Toya l kenbe. Li fete anivèsè pou mwen. E nan mwad me a, li chante pou mwen. Mwen pa akòde l lè l ap chante a, e Toya k akòde l. Se pou nou wè videyo a sou Facebook. Ok, kounye la, timoun nan mouri, kijan w konprann sa k rive a ou menm ki manman an? Ebyen mwen menm, mwen pa konprann anyen, sèl sa m bezwen, se figi Toya m bezwen wè. Pase depi lè a li fin ban m pitit la, Vandredi a m al kote l la, depi vandredi a m pa janm wè figi l pou m pran yon desizyon nan men l. Pitit la vin mouri kounya. Desizyon m ta bezwen nan men l pou tretman pitit la, kounya pitit la vin mouri. Kounya bagay sa yo m pa ka di anyen nan sa e lajistis, nou te gentan chache pran pou lajistis, e lajistis ki pral konnen kisa yo pral deside, mwen menm mwen pa konprann, mwen pa ka di anyen nan sa ankò. Paske nou flou nou deside pran wout lajistis. Paske yo te nou te gentan pran wout lajistis deja pou moun yo k blese a. Men pou timoun nan, pou sante timoun nan nou pèdi l. Mwen m pa ka fè anyen se lajistis ki ka dirije sa. N al tribinal pou moun nan k blese a oubyen pou timoun nan k mouri a? Ni pou timoun nan k blese a. Kont kiyès nou pote plent? Ni pou timoun nan k mouri an, ni pou moun ki blese a. Kont kiyès nou pote plent? Kont Tòya, paske se avè l timoun nan te ye, nou pa t gen kont ap lòt moun. Menm ke lè lòt moun te vin goumen avè nou, Se Tòya k mennen l vin goumen avè l. Goumen sa fèt lakay Tòya. Ka Tòya l fèt pandan n ap pale avèk Tòya. Ok, mèsi. Raple nou non e non. Non. Non kiyès Non timoun nan. Non pa w, non timoun nan. Love Dalanchika Malbranche. Sa e non timoun nan e non pa w? Kadè Jèmani. A ki laj Da mouri la? Darren mouri, li fèt 2013, 26 janvye, 29 janvye. Sa vle di. Jis, èske nou leve kò a la a deja? Non, mwen poko leve kò a. Sa k fè w poko leve l? Mwen di, mwen pako ka leve kò a, akoz di sa nan men lajistis, fò e lajistis ki vin ban m opòtinite pou m leve kò a, mwen rete ap tann sa lajistis la ap di. Depi yè nouvèl la fèt la, èske Tòya poko rele w depi yè nouvèl? Tòya di m li pa gen lajan pou li fè antèman, mwen menm mwen pa konn anyen ankò. An e sa Tòya di w? Wi. Se pa moun li di sa non. Se ou menm. Li di papa pitit la sa paske mwen m pa t ka pale nan telefòn. Li di nou pa gen lajan. Li poko gen lajan pou le moman. Menm kay gangan l rele pote pitit la ba li a, yo pote l ba li. Lè yo pote l ba li, li di menm figi l li pa parèt. Ebyen lanse yon mesaj nou bay fanatik Da yo, paske Da te gen anpil fanatik nou wè ki te renmen Da. Sou rezo sosyo yo. Lanse yon mesaj bay fanatik Da yo pou ke antèman Da ka rive fèt, paske Toya deja di l pa gen mwayen. Bon mezanmi mwen santi m bouke kounya. Mwen si nou ka bay bay li pou bay mesaj la pou mwen, nou mèt bay li paske mwen menm mwen malad. Slogan tout moun sou Facebook gentan konn sa deja. Mwen pa ka pale anpil, doktè di m pa ka pale anpil. Nou mèt fè sa pou nou fè. Pase mwen, nan nou menm ki la, mwen wè anpil mwen rekonèt. Wi, mwen wè anpil mwen rekonèt. Sa se fanmi Dapen, li pa konnen m konnen. Dakò, mèsi anpil. Ebyen ok, mèsi. M salye nou e m trè kontan sa nou fè a paske nou pa koute moun sou rezo sosyo k ap voye moute sa yo pa konnen men nou menm nou fè deplasman nou soti Avan di nou kisa w ye pou Da wi. M se tonton Da di e papa Da se ti frè m e twazyèm pitit manman m a di nou menm nou sa m gen nan tèt mwen la se akoz de pwoblèm maladi Da. Nou te kontakte Toya, timoun nan te nan men Toya, li t ap bay avè yo, kounye a timoun nan vin malad, li rele moun yo vin pran timoun yo. Kounye a lè nou rive, men atout sa, frè m yo pa janm okouran timoun nan malad. Kounye a se yon frè m ki di m sa nan vandredi, menm vandredi a m rele yon ti frè m ki fèt dèyè m, m di ti frè m nan, nou gen pwoblèm pase nou gen yon frè nou ki gen pwoblèm pitit li malad. Lè l di m kiyès, m di e ti Da. Kounye a li di sa l genyen, m di a, m pa konnen non, men e gon frè m ki rele m li di m sa. Kounye a menm moman nou rele frè m nan, papa Da, nou di l e nou di l n ap vin sou li. Kounye a li di nou men kote l ye, se Kawon Divinò l ye, paske li te pran Toya, yo t al Kawon Divinò avèk Da. Toya ta rive ka Divinò a, lè yo rive, yo bat kat, Divinò a di l ka trete Da, Toya dakò, li dakò pou yo trete Da, kounye a Divinò a di se 21 mil dola l ap trete Da avèk kòb medikaman pou yo bay, pou l koumanse achte, se fòk y achte l achte tèt Da, se vann yo vann Da. Kounye a la, nou di anben, pa gen pwoblèm, kounye a li di konsa, Toya di l, li p ap, li p ap tounen ka Divinò ankò, fò l al pran Da pou l bay. Pandansetan, Toya te asepte avèk Divinò a, li te di l ap voye kòb la. Men lè l rive lakay li, li chanje ide, li di konsa se kòb paran yo vle fè sou li, pou sou Da. Kounye a la, nou di, anben, pa gen pwoblèm, nou pral pran Da, nou pral mennen l ba Toya. Li menm l a chache tretman pou Toya. Kounye a nou vini, M pran lòt frè m nan, m te rele, m te di l nou gen pwoblèm nan, nou monte, n al jwenn papa pitit la Kadivinò a. Lè m rive Kadivinò a, m jwenn Da kouche, de ran dlo kouri nan je l. Kounye a, m rele frè m nan, m di, a, jan Da ye a, fò l ta gen gwo bagay pou l ta leve. Pase m gentan wè l gentan dezidrate nèt. Kounye a la, frè m nan di pa gen pwoblèm, n ap desann avè l. Nou vini nou desann avè l, lè nou rele Tòya, Tòya di, mete timoun nan nan demanbwe ka manman an. A di manman timoun nan. L ap vini. Nou depoze timoun nan lòt bò a, Tòya pa janm vini. Tout rele nou rele l, li pa pran apèl. Tout rele n rele l, li pa pran apèl. Lè l vin rele, lè frè m nan rele sou telefòn li a, paske l pa t gen nimewo frè m nan. Kounye a li pran apèl frè m nan. Kounye a frè m nan di bon, nou, kòm e ou nan men w timoun nan te ye, nou bezwen yon mo nan men w pou nou wè kòman n te ka jwenn yon antant, pou n chache yon solisyon avèk maladi Da. Kounye a li di konsa l pa la, li byen lwen. Nou di anben, jan Da ye a, nou pa gen pwoblèm menm lè w byen lwen, men fò nou jwenn avè w kanmenm paske nou pa ka kite Da konsa. Kounye a menm kote a, frè m nan desann Jebou, l al fè, li fè yon jijdepè yon jijdepè fè konsta timoun nan. Jijdepè a fè konsta timoun nan, lè yo gade bò mouda timoun nan, yo jwenn bò mouda timoun nan kraze anba fwèt. Lè w gade bò tèt li, ou jwenn bò tèt li bat, yo bat li tout nan tèt. Kounye a menm jij la di, o! Sa e touye yo t ap touye timoun sa. Kounye a la, nou vini nou mete, jij la di, menm lè nou konnen moun paran yo kwè nan afè mistik, men premye kote l ap refere nou ale, ale ka yon doktè. Kounye a l vini, li ba nou ti kat pou nou, li voye nou ka doktè Nwèl. Lè nou rive ka doktè Nwèl avèk timoun nan, doktè Nwèl di konsa, li pa gen pedyat, jan timoun nan ye la, se yon pedyat pou nou ta jwenn, se Okay pou n ale. Antanke nou menm nou pa t gen ase mwayen pou n mete nan gaz nan machin nou, nou di anben, ann tcheke Fondènèg pou n wè si n pa jwenn yon pedyat olye n al Okay, paske nou pa gen mwayen pou n ta met gaz. Nou di konsa, ann al Fondènèg pito. Lè n al Fondènèg, frè m nan fè dilijans, e li fè timoun nan bagay, kounye a yo jwenn doktè, kounye a yo vini, yo ba l sewòm, yo prete nou sewòm, yo ba l sewòm, yo mete nan bra l, e te mwen menm, frè m nan, avèk papa timoun nan ki te la. Kounye a m di anben, nou pa gen rad sou li, e yo di nou etène pou n etène l. Nou di, m di anben, sa n ap fè? Fò nou youn ale al chache rad pou timoun nan. Frè m nan di m, Toya remèt yo timoun nan avèk 2 rad. Apre sa, tout rad yo nan men Toya, l pa bay lòt rad timoun nan. Kounye a, m di, anben, pa gen pwoblèm, menm lè Toya pa bay lòt rad yo, men fò nou chache pou nou wè kòman pou nou mete timoun nan nan yon bon swen lopital la, pou yo ka wè timoun nan gen moun. Kounye a, lè l ale, l pran lòt frè m nan, l ale avè l pou l al dèyè rad avèk moun ki pou rete lopital la avèk timoun nan. Kounye a, lè yo rive, manman timoun nan di, rele anmwe, timoun li pa gen pwoblèm maladi doktè. Timoun li pa gen maladi doktè. Kounye a, nou di, anben, si timoun nou pa gen, frè m nan di, si timoun nou pa gen maladi doktè, anben, pa gen pwoblèm, e fè tèt poze sanw pase maladi ou genyen, poze sanw pou wè kouman nou te ka fè, pase e da nou bezwen trete. Kounye a, li vini, li di li prale Fondènèg avèk moun yo, li pran moun yo, l al Fondènèg avè yo, yo vin jwenn nou Fondènèg. Kounye a, li di l pa prale kite Da, fò l ale a Da. Kounye a, frè m nan menm chache jwenn avèk doktè a, li di doktè a, manman timoun nan di l pap kite timoun nan paske timoun nan pa gen maladi doktè, ba l timoun li pou l ale. Doktè a di anben, pa gen pwoblèm, li mèt pran pitit la l ale avè l. Kounye a vrèman vre nou leve Da lopital la a tout sewòm nan, n al depoze l ka manman Da. Lè nou rive, nou rele Tòya, nou di Tòya, e timoun nan pa bon, men timoun nan la, e li pa manje, li pa pale, li pa bwè, ann wè kouman nou te ka mete vi nan timoun nan. Kounye a Tòya di li menm li pa mele paske li pa gen lajan. Nou di anben, si w pa gen lajan, n ap vin chita pale avè w pou n konn sa pou n fè. Li di l pa la. Kounye a nou vini nou desann lakay li. Lè nou desann lakay li, men anvan nou desann lakay li, ougan te gentan di nou pa kite papa pitit la a manman pitit la ale lòt bò a paske gon kou k pare pou yo. E vrèman vre nou pa t janm konn ki kou k te pare. E lè nou rive vre, lè nou rive ka Toya, nou mande pou Toya, e yon nèg nou jwenn k ap ranje moto, nou mande l pou Toya, li di Toya dèyè a. Lè nou fè dèyè a, lè nou mande yon dam, nou jwenn yon dam nan lakou a, nou pa t wè Toya. Toya gentan anndan kay la. Kounye a, dam nan di Toya pa la. Kounye a nou di, anben, nou bezwen jwenn yon solisyon avèk Toya, kòm lakou a e la, e ka Toya li ye. Li te mèt minwi, dòmi vini pou n dòmi, n ap dòmi, fòk nou jwenn Toya, pou n jwenn yon mo nan bouch li. Kounye a, lè l tande mo a pa dan landan l, lè l tande nou di sa, kounye a la, nou wè de nèg parèt, a manchèt, mouchwa, epi figi yo maske, yo fè siy nan figi yo, nou pa konn sa siy yo vle di, yo bay figi, kounye a y ap fè bri, kraze, kraze, kraze bagay, pran manchèt frape atè, pran chen voye sou do yo, fè makak bagay. Tout sa pase kay Toya. Tout sa pase kay Toya. Kounye a la, lè y ap bay, y ap fè chòk, fè bri, bagay, kounye a nou menm nou rete an solo. Nou di, lè Toya wè sa bagay ap grave, lè Toya vin soti. Kounye a Toya nèk parèt, vlop li lage kò l atè a. Li chita atè a devan lòt frè m nan ki te rele l la. Kounye a frè m nan di, bon, e ou k Toya? Li di wi, e ou k Toya. Li di an, e kòm e ou konnen Da malad, nou vini chache yon solisyon pou nou wè kòman pou n fè. Toya mete yon nèg an dirèk, pandan n ap pale a Toya. Li mete yon nèg an dirèk, nèg ki moute sou paj Toya, k ap fè live pou Toya. Se li menm Toya mete an dirèk. Pandan n ap pale avèk Toya, nou pa fè bri avè l, n ap pale dousman avè l. E a tout n ap pale dousman avè l, lòt nèg yo ap fè bri, kòm pou Toya kòm pa ka tande sa n ap di l la. Kounye a nou vini, nou di nou, e Toya, kòm e lakay ou ye, si n ap di w yon bagay, m pa wè pou ki rezon tout bri sa yo. Se yon antant nou bezwen. Kounye a Toya vini, li koumanse pale avè nou. Kounye a patnè k a manchèt la, li vini, li parèt devan pye papa timoun nan, li fè 3 kout manchèt. Mwen m kanpe, m ap swiv. Li fin fè 3 kout manchèt la, li kouri, li sot deyò. Nou pa di anyen. Kounye a l vire, l ap kouri moute nan lakou a, kouri moute nan lakou a, l ap kouri moute nan lakou a. Tout sa frè m nan ap pale avèk Toya nan telefòn, avèk an dirèk avèk nèg ou wè k moute Toya. Lè nèg la ap pale avè l, nèg la di o wi si l te la, se deyò l t ap mete nou nan lakou a. Kounye a, nou di, kòman w di ou t ap mete nou deyò a? Pitit nou malad, sou do, nou vin chache yon solisyon, kote timoun nan te ou di ou t ap mete nou deyò? Nou di, m di misye ou pa konn sa w ap di a. Misye di o wi, nou konnen Toya pa gen bwa dèyè bannann li, Toya gen bwa dèyè bannann li. M di anben, kòm Toya gen bwa dèyè bannann li, Da pa gen bwa dèyè bannann li, nou pa gen pwoblèm. Kounye a, o, o, menm moman patnè ki te fin fè 3 kout manchèt devan pye papa pitit la, li kouri vini. Li kouri sou papa pitit la, li pou l yon kout pwen. Kounye a papa pitit la leve, li kouri sou misye. Lè l kouri sou misye, kounye a li foun misye yon kout pwen tou, papa pitit la foun misye yon kout pwen tou. Lè papa pitit la fin foun misye kout pwen an, kounye a misye pou l kouri sot deyò ankò. Kounye a papa pitit la abrite l nan yon mi. Lè l abrite l, toujou ka Toya sa ap pase. Lè l abrite l ka nan yon mi ka Toya, kounye a misye vini l sot deyò, li pou l kouri sou papa pitit la ankò. M gen 1. M pa ka gen frè m ki gen pitit li malad, nan yon move kondisyon, epi pou l ap pran kou sou li ankò. Kounye a menm kote a m kouri sou misye, m foun misye yon kout pwen. Lè m foun misye yon kout pwen, kounye a gen yon lòt, yon frè Toya, ki vini pou l kouri sou mwen pandan m ap prale bak pou m akeyi frè Toya k ap vin kouri sou mwen. Kounye a menm kote a pye m frape nan yon blòk, m tonbe. Pandan m tonbe a, frè Toya ranmase yon wòch, li kase tèt, li kase tèt mwen. Frè Toya, wi. Frè Toya, li rele Sonsonn. Tout lè bagay sa ap pase, èske Toya la l ap gade? Toya la, l ap swiv aksyon yo. Li pa di anyen, li di l ap pale avèk nèg ou wè k ap fè lay pou li. Ou vle pale de sekretè jeneral Toya? Toya. E li menm, e sa ke w tande l ap voye moute, li di Da l pa kwè e pa kowona, li pa sesi, li pa sela. Si misye, di misye m mete l an defi, n ap met Da nan mòg pou l vin lòt bò, pou l vin a yon espesyalis, pou l vin sou Da, pou l wè si se kowona Da fè. Nou, bon nou prè pou nou peye yo amann. Men si yo pa jwenn Da fè kowona, se pou yo, bon, bon, m pa bezwen di anyen, Bondye ap ba Da jistis. Yo pa bezwen ba nou anyen. Men jodi a la nou wè nou palè, nou nan palè jistis Aken, se kisa nou vin fè la? Bon, jodi a la ou konnen lè nou te pran, lè nou te pran Da, nou te gen yon pwosesis nou te fè, nou te fè jij depè fè konsta, e kòman nou pran timoun nan ka Toya, e yo te fè foto l, kòman yo te pran l, yo te fè foto a, e kounye a la, nou jodi a la, ou konnen te vandre, e sa te pase Dimanch. Madi, kounye a tan pou nou rive vandredi, e Eseye poze kesyon an mwen, paske m. Ok. Ok, nou bon. Nou bon, nou bon. Yon gwo remèsiman a tout moun ki tap swiv enfòmasyon an sou chanèl la. Mèsi tou a tout moun ki kòmante, tout moun ki abòne e tout moun ki pataje l. Nou di nou mèsi epi nap chache plis enfòmasyon pou nou. Pa bliye. Pa bliye pataje, kòmante e kite yon like. Lè w fè sa pou nou, ou fè nou travay pi plis.